Paske, e se ann fè limyè sou sa. Paske pou anpil moun, ou se yon enplike, ou se yon endekse, menm si an reyalite li pa sa. M panse fò w ta poze Martine Moïse kesyon sa tou. Non, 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 ban m reponn kesyon an. Paske se premye moun pou yo ta mare. Ok, ok, non, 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 kite m reponn. Paske li mande m, se opòtinite l ban mwen pou m pale de bagay sa. Yonn nan premye bagay ki gen, ke w di nan kesyon an pou zanmitay mwen avèk Dimitri Vorbe. Dimitri se tankou yon frè li ye pou mwen. Se tankou yon frè li ye. E wè, si yon jou m ta twonpe m, se pi gwo mal m ap fè tèt mwen si m twonpe m de moun sa. E si yon moun ka pwouve ke menm an jwèt, misye te pwòch yonn nan, misye nan moun sa yo ki fè dezòd sa, m ba w garanti, blan an pa t ap fè Dimitri kado l. Nèg yo pa t ap fè l kado l. Yo twò anvi l. Yo twò anvi misye pou yo ta fè l kado sa. Sa se yonn. Dimitri Vorbe pa zanmi senatè Don Kato. Dimitri Vorbe avè m. Al tande tout mizik mwen w ap tande m ap salye l ladan yo. Tout twa ka kanaval mwen w ap tande m ap rele Jeneral Kiki paske li sponsorize, se li ki fè mayo, se li ki ede cha yo sòti, se li ki, li toujou avèk toujou avèk nou. Se pa paske gen yon ènmi k ap atake l pou m te gentan pa zanmi l. Se pa paske gen yon ènmi ki atake l pou m te gentan pa zanmi l. Ke ènmi an pwouve sa l ap di a. Se menm jan. Se menm jan. Gon lè yo bezwen fè pèp la soulve nan kò Dimitri, yo di yo peye l 12 mil dola chak mwa. N ap tann chapo a fini. Epi misye pran radyo, misye di, menm si nou pa ka jwenn yon resi kote n te peye m 12 mil dola yon fwa, m desann li pou nou. Montre kote nou te peye m 8 mil oubyen 7 mil. A, sa vle di, sa se rimè. Se rimè. Paske mwen gen de chif. Yo pa ka jwenn li. Yo pa ka jwenn li. Yo pa ka jwenn li. Paske kisa bagay la ye? Gen de bagay yo pa di nou. Si ou vini la, ou siyen yon kontra avèk leta pou yon nonb de tan. Mwen menm jodi a m vin prezidan, m bezwen pran kontra a. E manda m pral fini, fò m pran l avan manda m fini. Fò m fè tout jan m konnen pou m salanbo w, pou m mete w deyò epi pou m pran l. Se yon bagay nèg yo ta pran, yo met ponyèt yo deyò, yo sal lòt la epi yo pran l. Jodi an, Jodi an, pwoblèm sa yo poze l. Se sa k fè mwen menm m ta renmen nou gon jistis ki fò pou rezoud pwoblèm sa yo, pou se pa nan radyo, pou se pa voye monte, men pou se lajistis, yon jistis ki gen nannan, pou ki rezoud pwoblèm sa, pou ki di men kisa verite a te ye. Paske mwen menm m pa plase pou m fè jijman, m pa plase pou m defann pèsòn, men mwen menm mwen di w, men kiyès moun ke m byen avè l la, men kiyès li ye. But si gon bagay, pa egzanp, lè pwoblèm sa kòmanse poze, nou chita nan palman, nou di kèt pinga se yon bagay pèsonèl k ap regle non. Ba nou, e si se yon bagay pèsonèl, prezidan pa gen Prezidan an pa gen anyen legal pou l ta chita avèk moun sa yo paske kontra a di tout sa k pou fèt. Sepandan, si nou menm kòm palmantè nou pran yon rezolisyon nou bay prezidan an, li gen dwa pou l renegosye kontra l. Nou ba l rezolisyon an, l pa dakò l. Li di sa arete pou l arete yo. Ò, anndan kontra a, li pa pale de arestasyon. Li di si gon pwoblèm, men ki wout 1, 2, 3 pou nou fè. Si l pa ka rezoud, wa koupe l. Mwen menm mwen pou pèp la benefisye kouran. Mwen pou pèp la gen kouran. Men, ou pa ka leve yon bon maten pou yon rezo, pou rezo sa la. Wè rezo nou gen la, li pa ka kenbe kouran 24, 24 sou 24 non. Li pa menm ka kenbe yon bon 18, yon bon 18 èdtan kouran. Tout fil y ap chofe, y ap koupe. Fòk ou remanyen rezo a, fòk ou remanyen sistèm nan. An palan de Sogener? Men m pral di w yon bagay. Non, pa Sogener. Sogener pa la pou l manyen rezo. Se sa yo pa di pèp la. Sogener, men kijan bagay sa ye. Se kòmsi ou menm w ap pwodui kouran. W ap vann enèji. Ou vann enèji a avèk jeneratris, ou vann enèji a avèk solè, ou vann enèji a avèk jan EDH ye a, santral k ap pwodui enèji. Sistèm EDH la. Bon, kounye a, ou menm ou vin achte. Ou vin achte nan men m. Paske se yon biznisman mwen ye. Ou vin achte nan men m, ou di m ou bezwen enèji, m di w sou ki fòm w ap pran l. Ou di m pa vle jeneratris, m pa vle solè, men ki fòm mwen vle l. M di w pa gen pwoblèm. M di w pa gen pwoblèm. Nou antann nou, men ki jan w ap pran l. Pa egzanp, lè Sogener, lè pou Sogener touche, se leta, se leta ki vin di men konbyen l boule, e l al pwouve l nan kontè pa l menm, avèk jij depè li di men konbyen m pran. Paske se mete Sogener mete kouran e enèji a disponib epi yo menm yo distribye l. Men m toujou tande blakawout. Pa egzanp, si w leve lakay ou, ou wè w nan blakawout, si w wè w nan blakawout, enben se sa m di w, si w wè w nan blakawout, se paske moun ki achte a, li deside pa ba w ou menm. Oh, li pa distribye, li pa distribye. Li pa distribye, non, Sogener pa distribye kouran. Ok. Sa vle di, ou vini sou rezo a w achte, ou gen de kote k pa janm gen blakawout, depi se kote wout fil ki mennen ka prezidan yo pase, wout sa yo pa janm gen blakawout. Depi se kote k gen gwo minis, pa gen blakawout. Epi gon kote k pa janm gen kouran menm. Sa se moun k ap fè distribisyon an ki distribye kouran l jan l vle. Men se pa ou menm li vin achte nan men l. Se kòmsi w ap vann kola, ou vann yon boutèy kola, moun nan rive lakay li, li gen moun li pa bay epi yo di se ou ki pa bay li. Ok. Men tèlman gon machin k ap fè k ap fè difamasyon, ou pa ka goumen a machin sa, se letan pou kite, se lajistis pou ki di mo pa l. Mwen menm se sa k fè m swete ke peyi m gon jistis ki fò, e pou lajistis di men kisa verite a ye. E m pral di w, m pral ba nou yon verite la jodi an la. Sa pa gen 6 mwa m tande yonn nan moun ki t ap defann leta yo di, lè l te di 12 milyon an, li pa t pale de Sogener, li te pale de tout konpayi k ap vann leta kouran an jeneral. Li pale de A-Track, li pale de Sogener, li pale de E-Power, li pale de kiyès sa ankò, epi li pale de edh tou. Lè w pran tout ansanm, se yo k ba w montan sa. Men pou w te destabilize advèsè a, pou w te pran sa k nan men l lan, ou te oblije lage yon bagay. Kèlkeswa pèp ki nan grangou, pou l ta tande yon moun ap touche 12 milyon dola, pou sa pa, pou sa pa deranje l. Yon bèl kòb wi. O, se yon bèl kòb li ye. Bòt kounya, bòt kounya, sa ki enpòtan, se nan ki, nan ki, nan ki anbyans moun nan t ap di pawòl sa yo. Ou konprann? Men, senatè, senatè, èske lanmò, m pa vle kòmsi gen bagay ki pèsonèl m pa vle touche, men èske lanmò Jovenel, le fè ke se yon òm politik, èske se yon bagay premedite? M pa ka di w anyen de lanmò Jovenel. Ok, pa gen pwoblèm. Nou pa p vanse sou sa. Dayè, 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 yonn nan premye bagay, pou m ta reponn nou nan yon kesyon konsa, fò m ta byen avèk sekirite Jovenel yo. Pou m ta di yo, pou m ta konnen, pou m di yo, men 1, men 2, men m pa konnen sekirite. Ou imajine yon moun mouri, yon peta pa pete? Ki pouvwa pouvwa sa ye? Kiyès ki gen gwosè pouvwa sa, Letènèl? Wè sa. Kiyès ki gen gwosè pouvwa sa? Pou menm chofè w, pou tout moun dakò w mouri? Pou tout moun nèt dakò w mouri? Men bon sekirite pa mouri. Ah, sa, sa, sekirite te sipoze pran bal. Mwen menm, mwen menm, mwen menm, sa enterese m pou m konnen sa bagay sa ye, paske yon rezo pa ka fò konsa. Men, pou l antre lakay ou, pou l antre lakay ou, pou fè chyen pa jape. Mwen sezi. Mwen poko janm sezi bagay sa. Ann ta di ou reeli, èske ou pral fè jistis sou lanmò prezidan Jovenel kòm, pou mwen se yon wont, aux yeux, aux yeux du monde, Sèl Martine ki ka reponn kesyon sa yo. Èske ou ta pral dèyè jistis? Son wont li ye, son wont li ye, e fòk, fòk limyè fèt sou li, to ou ta. Men, pi gwo danje ki genyen nan kesyon, nan dosye Jovenel la, se paske 3 ka moun ki te pwòch li panse avèk kadav li yo ka retounen sou pouvwa. Sa vle di, olye nèg la kite lajistis fè travay li, li pral nan eleksyon, li di ban m wè kiyès k anfas mwen, Kato, fòk mwen site non Kato pou m febli l. Fatra soti la. Men mas defavorize a konnen m pa gen gwo kontak sa yo, mezanmi, kot, an pou m ta gen kontak pou m fè tout sekirite yon prezidan bèbè? Non, non. Yo t ap gentan lapide w deja wi, senatè. On prezidan ankò. Epi, epi, epi souple, epi souple, Yeah, you can do it. Se yonn nan rezon k fè m pa fè paspò tou. Wè m di l jodi an, m pa fè paspò. Se pou yo pa wè m gon tandans a deplase. M p ap deplase. Sa vle di nenpòt nèg ki bezwen m ou ka toujou voye yon manda la pou vini, vin, men moun ki akize m nan l ap peye m. Nenpòt nèg ki akize m nan l ap peye m paske l ap oblije peye m. E se sa k fè w wè se sou rezo y ap rezoud pwoblèm nan avè m, yo pa ka met pye yo atè vre pou y al rezoud li. Paske yo konnen se manti y ap bay. Ou pa ka leve yon bon maten pou al pote yon plent pou mwen pou pa ka pwouve l non. Si w di yon bagay se ou k pou pwouve l. Non, m panse kote y ap fè peyi avan yo yo fè akizasyon, yo ankete. Egzakteman. Lè w fin mennen ankèt, ou ka. Sa pa, Ayiti pa fè bagay sa yo. Non, Ayiti yo akize w, Ayiti yo akize w, yo mete w nan prizon. Non, non, non. Aprè 1, aprè 1 an, aprè 1 an, e fanmi w degaje li jwe nan jij, e pou lage w, epi kounya sa ret la. Non. Aprè, gen moun ki fè, gen moun ki fè nenpòt 8 an prizon. Yo pa janm konnen poukisa yo repwoche yo. Sa se yon sistèm enjis. Paske nòmalman. Non men, m t ap pale w talè a, m te di w enstitisyon yo fèb, fò n ranfòse yo. Se yo k pou ba nou sèvis. Wè. Men, ou t ap pale talè a. M pral ale, m pral ale wi, mezanmi, 1500 moun kanpe la, y ap gade. Wè, paske. M prale paske. Y ap pran nòt. Senatè, paske pèp lan tou bezwen limyè sou sèten sijè. Li Pran de twa kado mwen timoun, silvouplè. Senatè, ou t ap pale talè an de gwo lajan pou vote yon seri de pwojè. Men pou sa pa janm panse tou avèk lapolis lan ki anndan laba. Pye w la. M panse polis yo te ka gen pi bon ekipman, te ka gen plis jèn k ap fòme, lame peyi an tou. Pa janm panse a, nan pwojè, nan pwojè de lwa, pa janm gon pwojè pou reentegre lame nan. Chaje, chaje pwojè, tèks de lwa pou ki ranfòse lapolis. Sonje m di nou sa, menm lè palman an fin vote yon tèks de lwa, fò w voye l bay prezidan pou l pibliye l. Depi l pa renmen l, li pa, depi l pa pibliye l, li pa ka antre an vigè. Fò l pibliye l nan jounal leta a. Sa vle di, ou wè m ka vote yon tèks de lwa la ki bon pou ou, men fòk l al nan men prezidan pou l pibliye l. Alò, fòk li nan enterè, nan enterè pèsonèl prezidan. Egzakteman. Egzakteman. Ok. E se sa, e se sa. Nou pap janm ka gen yon peyi. Nou pap janm ka gen yon peyi. Moun yo chita, y ap, y ap pale, y ap, gen de moun ki pa tande sa n ap di la non. Ou konn sa, ou konn sa k pase? Li gen 3 bagay li te anvi ekri depi yon semèn, li vini, li vin ekri yo. Men wè sa n ap di la, li pa enterese l. Men, senatè, kijan w wè Ayiti, pa egzanp, si n ta di, pou yon bòn mach de peyi an, e nou pral fè yon sòt de segregasyon, dan le sans, jan sa te ye avan, nò ka gen yon moun k ap dirije, sant, de konsè avèk lwès, gen yon moun k ap dirije, epi gran sid lan, gen yon gouvènè, pa egzanp, san ke nou pa gen, paske m santi gen anpil magouy ki fèt nan chanm yo. Pa egzanp, Gen de nèg ki nan pwovens ki sòti kòm depite, nèg sa yo tankou m te ka di w se an vakans y ale nan bouk peyi a, nan kapital la. Nèg al an vakans, y ap woule machin, y ap touche lajan, men pa janm gen rapò. Pa, veritableman pa janm gen yon rapò kòmkwa, bon, pèp la te vote m kòm depite, ebyen men kisa k ap fèt. Èske ou panse Ayiti san chanm sena e depite, se t ap yon meyè opsyon? Ban m di w yon bagay. Se nou menm pèp pou ki goumen pou n asire nou, moun k ap rantre anndan an se pa moun ki pral batay kont nou. E se efektiv, e se efektivman sa menm wi, sistèm oksidantal la se sa l vle menm, pou l fè w jete tout enstitisyon repiblikèn ou yo, epi kounye a pou se yo menm k ap mennen w. Paske gen de bagay depi depi gen palman la, yo p ap ka enpoze w yo. Kounye a nou dwe batay pou nou gen de palmantè solid, palmantè kòrèk, nèg ki gen kolòn vètebral. Ou konprann? Men nou pa ka di, nou pa ka di nou p ap fè l. Fòk nou goumen pou n fè l pwòp, men fòk li fèt. Ou konprann? Epi lòt bagay ou te poze m kesyon de diferan mete gouvènè pou n retounen ba. Yon segregasyon pa egzanp. Tout sa, tout sa ki dwe fèt, konstitisyon an di l. Ou pa ka fè anyen andeyò konstitisyon. Jodi a, moun ki la k ap dirije la yo, se yon bann moun ki andeyò konstitisyon an. Konstitisyon pa rekonèt yo. Se sa k fè yo rele yo defakto. Se sa k fè yo rele yo defakto. Ou konprann? Se de moun, an prensip, ki ta dwe rann kont aprè pou di sou ki baz yo t ap depanse kòb peyi a. Paske pèsòn pa gen, yo pa gen pouvwa vrèman. Men èske, eskize. Pou yon premye minis, pou yon premye minis, pou yon premye minis, pou yon premye minis gen lejitimite, fòk li pase devan palman. Lè w pase devan palman, kisa w benefisye? Mwen menm ki te benefisye vòt popilè a, m transfere l ba ou kòm premye minis paske m vote w. Lè sa, ou wè menm prezidan an pa ka manyen w, li pa ka retire w. Prezidan ka mete yon premye minis, men l pa ka retire l depi l pase devan palman. Paske li vin gen lejitimite pa rapò a nou menm ki gen lejitimite ki vote l. Jodi a mande premye minis ki la ki devan ki palman l te pase. Dayè lè l monte an pa t menm gen palman ki pa t menm 10 senatè yo pa ka fè anyen pou kont yo. Paske pou w fè yon seyans fò w gen omwen 16. Wè. E kiyès ki te la pou te renouvle tyè sena a pou n pa t tonbe nan sa nou ye an, se prezidan an, paske se prezidan an konstitisyon bay dwa pou fè eleksyon, pou òganize eleksyon anndan peyi an. Se pa manti. Pou envite pèp la nan eleksyon. Alò, èske menm konstitisyon sa a, e de lakèl nou ap pale la, èske pa gen de sanksyon ki ka pran vizavi a moun ki vyole l? Ke se swa prezidan, senatè, depite, si w vyole sa konstitisyon an di kòm, m ka di, m ka kòm gid, èske pa gen de mezi k ka pran? E konstitisyon an klè, tout sa, tout sa yon moun fè isit, li gen tèks de lwa ki kapab pèmèt yo pousuiv ou. Men kounye a, souvan, moun ou pral pousuiv la, se moun ki te gen 4 milya dola Petro Caribe a nan men l. Sa vle di, avan menm ke w pousuiv li, li ka manje w, li ka detwi w, li ka fè w pase pou bèt. Kawo la yo anpwazonnen w. Oh wi. Wè, men mwen gen de sanksyon ki pran la. Sanksyon sa yo, sa yo vle di, senatè? Kont de zansyen. Padon? Gen de sanksyon ki pran pa Etazini e Kanada, pou n pa di kont de zansyen e òm de lwa e de politik. Sa sanksyon sa yo vle di? Li pa vle di anyen pou Ayiti. Bon, mwen menm yonn nan bagay ki enpòtan, e m ta toujou reve se lakay mwen ki gen pouvwa pou sanksyone moun ki fè de bagay lakay mwen. Men, etan done ke enstitisyon nou yo kraze, m pa pral bay opinyon m sou sa k ap pase a paske m poko konprann li. Lè m di w m poko konprann li an, m ap tann, etan done ke Leta te mande pou montre pa A plis B kisa bagay la ye, m panse l t ap toujou pi bon pou pèp la ap gade pou l di bon, m edifye, m konprann. M pa pral ni defann pèsòn, ni tou m pa pral kondane pèsòn. M panse se limyè k dwe fèt sou kesyon yo. Bon, senatè, m ap di w mèsi anpil paske ou te ban m. M konnen se egzakteman kesyon sa w te bezwen. Tout repons sa yo, tout, wè, tout wout ou fè yo, se kesyon sa menm ou te bezwen. E se premye fwa m opine sou li, men se domaj m pa pale de li. Paske m pa konprann li. Jan m di w lan, m poko konprann li, m ap tann toujou. M ap swiv toujou. E senatè, mèsi anpil pou privilèj lan. M panse ke, antanke yon òm politik, fò w live de tanzantan. Dayè, ta sipoze gen yon platfòm. Paske youn nan bagay ki ra nan peyi an, se ke nou pa genyen de politisyen avize. Dan le sans, lè m di avize, pa egzanp, pa paske yo pa alawotè non, men pa vrèman genyen yon sòt de kanpay ki fèt, sansibilizasyon.